Bonjour, bonsoir pou nou tout, sa euh, pral de pa ki kote ou bien ki la nou pral gen chans wè tan de video sa. E nan mi kouwa, zan mi nou servite nou, mersi Diyo, yon plizi pou m kapab ansa mak nou, jodi, lundi, disnef e jwayan. Mwen espere ke nou tout nou te pase yon ekselan wikend e nou pal pase yon tre bon semen d'informasyon akompanyen bon dje la viya zansetyo ak tout nashon gineyo. Tout ekip la ala roun baden nou deja motive e mobilize pou nou pote pou lakayou kel ke so akote ou ap suive videyo sa e tout an informasyon kap domine aktualite ya. Selon kelke polisye ke mbala ki yo, ou diwi, misye li atake vob e fis lantren den... Entropriz vwe be fis Li ta, wè mdi li ta Mdou telman mpavlal chache detay sou yo wè Li ta kidnapè Youn nan eleman important nan kompanya Ki son zanmi yo le Santiago Mishè mkou el mishè pa isyen Mè mishè se youn nan e, e, Mab important pou kompanya Vwe be fis Lantran nan kompanya pou l'kidnapè mishè Koun ya bambalak pe yia Bon Wè bon, pou mwen mèm Se blag kap fet, se ba e fe blag, se blag pa gen kidnapping vre, ou em pa menm, la polis dim sa, ok, moun di ok, yo kidnapé Santiago ki son moun mè portan pou kon ba aya, pou mwen menm, se blag kap fet. Ou mpouye sa mdi se blag kap fet? Si gen ve kamion kap antre nan vo be fis kap soti nan galet la, konen pou pipiti vide lom gen dis la dan yo, yo rele mte riel telus. Sande byen samdou la, si gen 20 kamyon kap rentren dan kompa yi vob e fis, kap sorti nan galet la. D'ayor, vite l'om pande mò palaven la. Misyè fon wout ki sorti nan galet la, ki rentre direktman nan vob e fis. Pagan ken lòt masjin ki otorize frekante wout sa. Bon mou repren samdi la. Tit joun, tou nanti sa vop epla. Pande mò palaven la, vite l'om fon wout ki sorti nan galet la. ki rentre drot nan vò be fis la. Pagan ken lot kamyon, pagan ken lot masjin, ki otorize fe ou tsa, san aval vite lom. Don, kelke swa kamyon tfel, se baske vite lom dako. E si gen 20 kamyon kaba entran dan, gen pou pi peti 10 la deot pou vite lom, si tout ven an babou li. Premier imaj nan ap gade la yo, nou konen ou deja. Gen yon ou de nan sa yo ki tombe deja. Men majorite neg sa yo, Se neg ki nan gang, vite l om ke nou konen. M pral kampel son imaj ke m bezwen. Men, avan m kampel, ba m ba nou yon ti informasyon. Tande bien. Ableyem do tout ti jen wap gade la ou se solda vite l om yoye. Gen yon la ki se menm piti ton polisye. Ou em di gen yon, bon m ba bezon precize l rete sou li paske m do sa wap amene nul pa, m pa rete sou bay sa wanko. Sof ma ba nou informasyon. Vite l'om atake vwa be fis. Sa va trop ale. E bien sur. Si gen moun la ki habite torsel tabar jodi an, jete kapab tende an pil kou de bal ki tire e la polis tabral oblige reagi. E fom di ke la polis fon kou nan savan pistaj jodi an, gen prezume bandit tombe, gen groz am ki rekupere. Map gade imaj lan la, son gwo zam mba ron ki mba nan non, non zam zay. Mba, mba, mba nan zam. <laughs> Men gwo zam ki rekuperi, e gwo bandi ki tombe ki pa leve. Mimi mi Remel mdi sa. E gode. La sosyete, sa fe plu de 2 an. Map denonsi nek nap gade sou ekran yo. Ou kontre, m vinran mwen kont, Ou liye gen travay ki fet pou atake yo, yo men mi ap denonse la polis pito. Se tan kou, bandi ak la polis la ou egal. An de ples ak ek bon polisye kap travay pou le peyi, pou la patri, pou la, la republik. Gen ples yo bon polisye ki sent yo an difikulte, yo pa konfortable, paske yo vle travay yo menm, Mais tellement gagné un collègue, gagné un frère d'amis qui mêle à les bandits, senti même, c'est comme quoi vous voient dans la main. Écoutez la société. Tenez bien. Vite l'homme, le mouvement Brock a lancé, un GPEP qui dirigeait parti Gabriel. Qui s'est bien sûr allié éviter l'homme? Kempes sous belé, qui jodi allé habiter dans Ouyel Jules, 5e du bolos, dans D4. Qui s'est allié Iso dans Village de Dieu, Mano, Tilapli dans Bougoy, etc., Kilik. Eh bien, écoutez, la société. Alors, Kiliboy, c'est Gravine, ma palais. E eh ben, lè ti makak vin tombe, lè sak te rive, mersi ya manoushka, lè sak te rive kanape ver la, ki tapre al deklanche mouvman Bwakalea, sigon bagay ke neg sa yon ap gade sou ekrante, pe, se te Bwakalea. Sigon mouvman neg yo te, pe. Nè yo pa pe bagay blan, la polis, yo pa pe bagay sa. Si goun mouvman nè yo tepe, se te pe, mouvman bo akale a. Se te mouvman bo akale a, paske tout chev gangde yo soti, yo tombe plenye, paske bo akale a, pou mè sa l fe, paske goun jan peple a reagi. Pagè pas pou ki? Pagè proteksyon pou nèg? Pagè juj, pagè komisyè gouverdman, vo lò ki pralibere bandi? peuple là le réagit manchette couteau le bâton le gogen le frappe nèg yo peu boakalé Tout tout nèg commencé plein kou yo ouais même nèg dans micro en Haïti après pause faire analyse nèg ak femme dans micro Haïti pour capable comme si démotiver peuple là pour craser mouvement boakalé et yo même encore commencé victime de même ça yon pas de venir encourager <laughs> là, yo, Bill. même ça y pas de vouloir encourager dans le micro yo, y a commencé victime de lit. Écoutez, le fait que neg, yo, parce que même si mouvement bois calé un gonti ral ralenti qui fait sous lit, mais ti ralentissement de fête là, ça pas empêché que Négio toujours gagne. Pression ça soudoye. doyo yo par contre si Alphonse zone qui prend la réaction peuple parce que Mouvement Boakali a toujours encore dans tête. Négio ressent dans tête. Yo. Négio peut déplacer al Nape moun à distance parce que Pétionville, Il y en a qui était la Pétionville jusqu'à Montagne Noir fort Jacques etc. C'était Timacac. Le fe ke ti makak pa la, e gen pil soldat monsye tombe, na yo vin gwen ti kret pou deplasak fasilite al kidnap e moun soupet yon vil. Koun ya, ki sa na yo fe? Puyo ka, pwemiaman pouve pwisans yo, alos ke mwen te di sa isya, e tout sa fèm de gwo aji ya, oui? Mwen te di sa isya, si gen yon gen kite an febles, nan mouman, se te vide lom. Neg nap gade sou ekren ou la. Pwemiaman, Si qui sont criminels, Nos trois, monsieur était blessé par balle. Son j'aime te dire ça déjà. Monsieur était blessé par balle. Et l'autre bagaille, vite l'homme alguien avec soldat, yo, monsieur te mangé de trois là yo. Parce que vous commencé peur, vous va le caché. Monsieur reléo les boucanes, il mange manger. Troisième bagaille qui fait, gang, monsieur, a te vine comme si vulnérable. C'était facile pour te éliminer. C'est parce que M. Namado, avec tes jeunes soldats, les gens sont comme les soldats bien campés, les gens sont des monsieur M. Vléprital. Ça a créé une panique dans la gang. Malgré tout détail, les autorités, entre guillemets, policières, ils ont entendu ça, je me dis, ils ont entendu, ils ont entendu, ils dit, ah, mais ils ont compte. C'est ce que je blague dans l'année, qui est tellement salée, Tic d'égouts sur ma blague, il y a ma fin époulie, e il une pause, il y de une Eh bien, la société, eh bien, chef gang, ça sa, qui s'alvait, monsieur commence à mettre pression. An. Premier s'alvait, monsieur commence à frapper, attaquer sous torsel, monsieur allait en d'un cas marie mariait si bonhomme qui kidnappait, après ça, libéré, m'baron s'alvait, sa m'a qu'on aime, pas qu'on aime, sauf que l'entrée d'un cas, vous comprenez? En d'un kali le kidnappé, l'après le libéral. Qui donc son message que le voyait, tout le monde. Tout le monde Deuxième bar il fait. Là, il est en dan son auto, dans son auto. Il est crasé, brisé dans son auto. Il est boule showroom. Il prend machine, la la qui Jusqu'à présent, il y a un agent de sécurité qui est dans le monsieur. Son message que le voyait. Jodia, son lot plus gros message monsieur, vous voyait, il ne pas le L'un de monsieur, messieurs, je vous dis, a dit, monsieur, selon information que quelques policiers partagent, si on me dit ça, on ne peut même pas perdre du temps a, pour aller chercher des détails sur eux, on ne peut pas perdre du temps ça encore. que on ne peut pas dominer la nuit pour aller chercher des détails sur eux, on ne choisit pas de faire ça encore. Selon quelques policiers que me parlent, qui on dit, oui, monsieur, il a attaqué vos fils, l'entraînant entreprise vos fils. Li ta, ouè mdi li ta, mdou telman mpavlal chache detay sou yowi, li ta kidnapè, youn nan eleman important nan kompanya ki son zanmio le Santiago, msye mkouè li msye pa aisyen, men msye se youn nan e, e, mab important pou kompanya pou vwob e fis. L'entran nan kompanya pou l'kidnapè msye, koun yabam palak peyi ya. Bon, bon ouè pou mwen mèm. C'est blague qui fait. C'est blague, C'est pas de kidnapping vrai. Ou même pas même. La police dit ça, ok. On dit, ok, ont kidnappé Santiago qui sont un important pour qu'on Pour moi même, c'est blague qui a fait. on ne pourri, ça me dit, c'est blague qui a fait. Si a 20 camions qui ont entré dans vos fils, qui ont sorti dans la galette là, qui est pour pipiti, vite l'homme qui a 10 là dans y aurait les le réels de telus. Tendez bien samedi là. Si il y a 20 camions qui sont en train d'accompagner vos fils, qui sont sortis dans galet la galette là, d'ailleurs, vitez l'homme, pendant ma parole là. Monsieur font bon route qui sorti dans galet la galette là, qui rentre directement dans votre fils. Par exemple, quelle machine qui est autorisée à fréquenter la route On reprend samedi là. Petit John, tout n'est ça là. Pendant ma parole là, vitez l'homme qui sorti dans la galette là. ki rentre drot nan vò be fis la. Pagan ken lot kamyon, pagan ken lot masjin, ki otorize fe ou tsa, san aval vite lom. Don, kelke swa kamyon tfel, se baske vite lom dako. E si gen ve kamyon kaba entran dan, gen pou pi peti disk la deot pou vite lom, si tout ven an babou li. On chev gang gen tout otorite sa non peyi. Misyè d'akor pou vwa ki la, se li menm ki akouche l. Misyè d'akor ke chef polis ki la, se nek pal. E ba mwen di li, e ba yo la. Petèt matounen si yo domen, pasi si, tan zan tan fon raple pepl la kek bagay. Sa di misyè pouve ke l nan pouvwa. E de fèt, mobilizasyon fèt pou yo atake mwen menm. Polisye mobilize, yo identifiye kote vite l omye pou yo albrel, koute fil pase, operasyon kampe. tout roussous nan polis la mobilize yo, atake gang krasi barye. Vide lom sot ton voise, fiyop, el glise voise la, fiyop, epi si l do we, sin kontin yo atakem, ma met tout vonsio nan la ri. Operasyon kampi. Operasyon kampi, koun yo wajodi, yo al fe simi lak, yadi, chak vide lom frape, epi yo al fe simi lak, o prempoz, la polis a teya, ki, ki bo. Se sou blof nou ye, eh, mesye. <shrančičný> sou blof tou, yo wè ban ou wak gite nou. Mèm yo mèm nan. 1 plus 1 egal 1. Gwèn a gilintè di nou wè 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 wè. Wè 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 wè. Mèm nou pat kon pati sa. 1 plus 1 egal 1. Ou pat kon fwe. Ou pat kon pati sa, nou. 1 plus 1 egal 1. Ou nou wè di 1 nanotete. Se se 1 par 1 egal 1. 1 plus 1 egal 1. Ebe chache kompren. Si moun ligan moun kompren. 1 plus 1 egal 1. Ebe goutè. Vide lòm egal a ki yo. Paske li bouvel. Kounia, misye telman gen pou vwa mdou ke onchev gang, oui. Pi fò kamyon ka bantre nan vwa be fis, se pou vite lòm yo e. Se mwen l'dou sa. E jassum. Kamyon sa yo, le wabri vande nan yon dou se kamyon papa. <laughs> se pa, kamyon papa, oui. Ne boute de yon dou kamyon papa, e, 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 kamyon vite ka bantre nan, nan zon nan. Son peyi divisil. <laughs>